Cuando recién llegado en República Dominicana, vi mi hijastra comía guineo maduro con moro. Lo veía un poquito extraño porque una cosa dulce con moro. Después pregunté a mi esposo y así lo probé y ve qué bueno está. Entonces hoy hice un arroz blanco con habita negra y plátano maduro de acompañar. Vea qué rico que se ve y así está de bueno. Plátano maduro tostado con mantequilla en caldero. Lè m te fèk rive isit, mwen wè ti bèlfi m nan, pitit mari m nan, te konn ap manje diri kole avèk fig mi. M te wè l on ti jan ra paske m pa t konnen manje bagay dous ansanm ak sèl. Aprè, lè mari m nan di m goute l, m goute l, m wè li trè bon. Jodi a, mwen fè yon diri blan an sòs pwa nwa epi bannann mi woti tankou sòs. Jan nou wè l bèl la, konsa l good. Nou konnen bannann mi an, lè w woti l avèk bè, li gou deja. Ebyen, manje l avèk, ou kapab manje l avèk diri kole, ou kapab manje l ak diri blan, li trè trè gou. Fè eksperyans lan, lè fini na di m. Si w fè eksperyans lan, ou ka kite kòmantè pou mwen anba a, di m kòman l santi w, ki gou l genyen, èske w renmen l. Bon appétit à tous!